pa bay anpil pawòl sou Doktè Benjamin, m pral kite l menm jan ke nou kòmanse a, mande l pou l entwodui tèt li, epi m ap tou poze kesyon an, l ap reponn kesyon an aprè. Men Doktè Benjamin, se yon plezi enòm ke nou genyen pou nou kapab akeyi w sou platfòm nan e pou nou kapab tande non sèlman sajès ou, men konesans ou, men osi kisa ke w ap pote pou nou nan mitan tribilasyon sa yo ke peyi a ap travèse. Nou konnen ke se pa sèlman isi, hein, e se pa sèlman Ayiti k ap travèse, men lemonn antye an tibilans. Men kisa ke w ap pote pou nou? W ap entwodui w, men m ap poze kesyon an. Se yon gran plezi pou nou akeyi w sou platfòm nan, e Doktè Benjamin. Nou konnen gen anpil, ou gen anpil esperyans, e men di w pwofite pou nou kapab di w mèsi pou tout travay ke ou ap fè pou peyi nou, ou menm avèk tout mari w, Mesye Lionel Benjamin, ke tout moun konnen gwo atis sa a. E li pa t ap bon pou mwen pou m pa mansyone, c'est la mère de Mekaben, ki ansanm avèk nou sou platfòm nan, atis e ke nou admire e renmen e nou rekonèt e nou remèsye w paske ou te pataje l avèk lemonn. E nou te pataje pèn nan ansanm avè w. Men kounye a n ap pataje platfòm nan pou pataje konesans ou avèk nou. Bienvenue. Wow, merci. Merci beaucoup. Mwen trè emu de prezantasyon sa. Mwen santi ke ou touche kè mwen. M santi ke m pa yon moun ke mwen konnen, m fè konesans ou, sa fè 2 semèn sèlman. Epi m santi ou konn yon pakèt bagay de mwen, prèske m pa ta bezwen prezante mwen. E dabò mwen vle kòmanse pa remèsye tout medam sa yo pou ekselan travay ke n ap fè. Èske w wè, li enpòtan pou ke, anvan ke n pale de pwoblèm, pou n konnen ke solisyon nou genyen yo deja. Donk, mwen se Roseline Benjamin, e mwen se yon fi Dipou, m se Roseline Dupou Benjamin. Mwen fèt ann Ayiti, mwen grandi ann Ayiti, m fè etid mwen Sainte Rose de Lima, hein, donk, men kay les sœurs, menm jan avèk Joane, se les sœurs de la rue, comme on dit, de la douzièm à la philo. Apre sa, bon, mwen grandi dan yon fanmi avèk twa frè. M kwè ke karakteristik fanmi mwen, se te yon fanmi ke m te resevwa anpil lanmou. E m gen anpil pwoblèm ke anpil pasyan mwen genyen ke m pa t janm rankontre. E sa se yon gras Bondye. M al o Kanada, m fè etid mwen. Men m te toujou konnen ke m ap tounen ann Ayiti. Dayè, lè m rankontre Lyonel, anvan ke m deside m marye avè l, mwen di, koute, m di w, m p ap ret nan peyi sa a, non. Si w konnen w pa vle tounen ann Ayiti, enben, ann frape w kite sa. Men non, li vin avè mwen, li vin avè mwen. E, ofèt, mwen, sa ki karakterize m, mwen kwè, se ke trè, trè to, mwen te konnen ke fò m te ale dan yon pwofesyon de relasyon dèd, paske mwen te viv sou Duvalier, papa m te resevwa bal, mwen viv anpil tribilasyon, èske w wè, e se konsa ke mwen deside ke pou mwen fè la psikoloji, e ke mwen fè psikoloji Kanada, e an 1975, mwen tounen ann Ayiti, e m ap fete anivèsè ane sa, sa fè 50 an de pwofesyon mwen ann Ayiti. Donk vwala, m p ap di plis de mwen, sinon ke m ap viv dan yon fanmi, m gen chans inouï ke m ap evolye dan yon fanmi de atis. M pa chante, m pa jwe okenn mizik, okenn enstriman, men mizik se pasyon m. Donk, alò, mwen prezante mwen Rose Brune, m p ap di plis. Wi. Bon, mèsi. Mizik se pasyon, epi mari, ou gen yon mari ki fè mizik, ki ap chante pou ou toutan? Oh, toutan, tout lajounen. Men yon bagay ki make vi m kanmenm, ke fò mwen di, se ke, men se vre ke mwen grandi avèk yon manman ki te pèdi yon timoun. Manman m te pèdi yon timoun, timoun nan te gen 10 mwa, E m te viv chagren manman m pandan tout anfans mwen, tout adolesans mwen. E m te toujou deplore ke manman m pa t gen yon èd an psikoloji. M kwè ke se youn dè rezon ki fè ke m chwazi psikoloji. Donk, lè m pèdi pitit pa m lan, bon, men vwala, m te genlè te resevwa yon gras ke m te pare pou sa. Ou te pare pou sa, wi. Bondye fè m gras. Wi, men doulè a, se toujou de mèm. Bon, nou di mèsi pou sa. Nou di Bondye mèsi pou sa, li te pare w alavans. Wi. Premye kesyon ke mwen ta renmen poze w, Doktè Benjamin. Nan vizyon ou, kisa sante ak lapè olistik vle di pou ou? Ki enpòtans li genyen pou lavi moun ak kominote yo? E ki plas espirityalite jwe nan pwosesis gerizon ak balans sa a? Alò, twa kesyon anndan yon kesyon. Pardon? Twa kesyon anndan yon kesyon. Ok. E ofèt, apre anpil ane d'eksperyans, mwen gen anpil ane d'eksperyans, an efè, mwen ede, anpil fwa m ede de kominote ki te gen de difikilte. E se te dabò, te genyen siklòn, inondasyon Gonayiv, genyen tranblemanntè. Donk, mwen fè anpil eksperyans vrèman dan sa yo rele sante mantal. Èske w wè? E fò m di nou ke dan istwa mwen tou, mwen evolye an Ayiti, e m toujou frape ke tout lajounen Ayiti gen kriz. Tout lajounen gen kriz, a tèl pwen ke lò Mika te konpoze yon mizik, petèt ke l te gen 20 an. Li konpoze yon mizik, mizik lan te di, depi m piti, peyi mwen dan traka. Men m di, men Mika, m ta kab konpoze yon mizik konsa tou. E sa ki frape mwen, se ke pitit li kab poze yon, konpoze yon mizik konsa. Donk, pandan ke m ap fè sante mantal, m se yon espesyalis an psikotwomatoloji, espesyalis an EMDR, m ap fè terapi an analiz tranzaksyonèl, mwen gen anpil konesans pou m kapab di, ede moun geri de blesi emosyonèl yo. Men, yon lè, mwen poze tèt mwen kesyon, kèlkepwa, mwen bouke swaye moun ki twomatize. Mwen bouke ap resevwa moun dan peyi mwen k ap resevwa bal. Èske w wè? Dotanpli ke sa ki grav dan sitiyasyon peyi Dayiti kouwè l ye a, se vre ke tout kote gen pwoblèm, men ann admèt ke peyi nou se patikilye, se patikilye. E nou dan kouwè l ye a, dan sa yo rele yon ka de strès kwonik. Paske, ou wè, dan vi pa mwen, fò m di nou ke mwen se manm fondatè e direktris jeneral de yon òganizasyon ki rele IDEO. IDEO se Institut de Développement Personnel et Organisationnel. E ane sa, nou fete 33 zan degzistans nou. Sa fè 33 zan ke n ap travay nan kominote an, avèk dè òganizasyon, avèk dè fanmi, etsetera, ke n ap gade, m ap gade soufrans, doulè moun. E sa ke n ap viv koulye a, paske nou gen yon gwoup de psikològ dan IDEO, kote ke n ap travay Site Solèy, Sen Marten, etsetera. Men sa ke nou reyalize, se ke moun sa yo, yo asasine mari yo devan yo, ok? Nou travay avè yo, yo remonte, nou remonte yo. Epi aprè 6 mwa, pitit yo mouri. Èske sa vle di ke se kou sou kou? Aprè tranblemanntè lan, te gen tranblemanntè, tranblemanntè lan fini, epi kò la te kapab gen kapasite pou devlope rezilyans e adapte w. Men la se kou sou kou. Donk, reyèlman, sa fè prèske 10 an ke m ap reflechi yon bagay. Non, fòk gen yon bagay ki chanje. Ce n'est pas possible. Ce n'est pas possible. Paske sa ke nou, e poukisa ke mwen pale de sante olistik, pè olistik? D'une part, sa ke m ap viv dan eksperyans mwen, se ke lò moun lan vini, li vini, ok, nou akonpaye li, li deprime, ok, li deprime, se trè byen. Men, li deprime. Gen defwa li bezwen medikaman, se pa tout lè, men ou bezwen antidepresè defwa. Moun nan pa gen lajan pou achte antidepresè. Pandan ke w ap travay avè li, moun nan ipètandi. Moun nan soufri ilsè a lestoma. Donk, ou menm antanke psikològ, ou vin kankou yon ti jan demini pou fè fas a moun lan. Donk, se konsa ke nou kòmanse avèk ide de sante olistik lan. Ou wè, e a tèl pwen ke kwè li a, ki jan ke nou abòde bagay lan, se ke an menm tan ke fò jwenn, byen si, des fonds pou akonpaye moun nan sur le plan émotionnel, men fò n kab konnen ke moun nan ipètandi, fò l kab pran des médicaments pou l'hypertension. Èske ou wè? Donk, kwè li a, sa se te yon aspè de refleksyon. Wi, dezyèm aspè, se ke, mezanmi, fò ke emoraji an rete yon lè. Il faut arrêter l'hémorragie. E se sa k fè ke tou dan evolisyon mwen, mwen vini sa yo rele yon ajan pou lapè. Paske mwen aprann yon apwòch, yon filozofi ki ede m konprann ke c'est vrai qu'il est bon de travailler la santé mentale pou moun nan geri, ok? Men fò ke nou fè prevansyon tou. Fò ke nou chèche des moyens pou ke karnaj sa k ap fèt ann Ayiti a, fò l sispann, ce n'est pas possible. E semèn sa menm, menm, bon, ça a été l'apogée du côté sanglant de ce que nous vivons. Èske nou wè? Donk, se sa k fè ke mwen menm, mwen, dan tèt mwen e dan aksyon ke m ap antreprann, ke m ap pale de li talè, mwen vin entegre yon konsepsyon ke fò ke ou genyen yon sante olistik e yon pè olistik. E pè olistik la, sa l ye, se ke fò ke ou mete lapè. Se pa sèlman arete lavyolans, se etabli lapè. E sa k rive ke m aprann, ke m konprann kwè li a, tout kesyon de vyolans ke w ap wè, donk vyolans, vyolans dans les familles, vyolans dans les quartiers, et cetera, ce sont des symptômes, ce sont des réactions à des causes plus profondes. Donk, se sa k fè ke mwen menm kwè li a, dan apwòch ke mwen genyen, se yon apwòch olistik, jisteman, ke lè ke m ap travay an sante mantal, men, avèk la sante olistik, m ap travay tou pou lapè olistik. Èske w wè? E se sa k fè ke dan nenpòt ki pwogram ke nou ap met sou pye, se sa rekòmandasyon mwen. Fò ke nou mete lapè, lapè natirèlman, dan kè, lapè dan kè, fò ke moun nan kapab emosyonèlman apeze. E ou pa kab an pè lò ke se kou si kou ke w ap resevwa des coups de massue. Èske w wè? Kwè li a, fò ke ou pran swen de sante fizik moun nan. Ok? Kwè li a, fò ke ou ede moun nan mete lapè dan fanmi l. Se sa k fè yon gwo pwogram ke nou genyen dan Fondasyon Ide yo. Se pou yo sispann kale timoun ann Ayiti. Paske mwen di lapè dans les rues pral disparèt ann Ayiti, tou ke l ap disparèt dan fanmi ak dan lekòl ayisyen. Se pa de maspinen yo maspinen timoun nan. Èske nou wè lapè tou sur le plan intellectuel, fò ke timoun nan kab al lekòl e aprann laverite, fò ke timoun nan aprann sa istwa d Ayiti an ye, men pa istwa d Ayiti jan yo rakonte nou, la vraie histoire d'Haïti. Fò ke pou li a, lapè tou se lwazi. Èske se lwazi? E nou menm nou se yon pèp, mezanmi, nou renmen chante, nou renmen danse. Pa gen kanaval ankò, pa gen fèt ankò. Vi atistik ann Ayiti an, bon, li yon ti jan ta vle reprann, men a 2% de ses capacités. Lò ti gason m nan te ale, Mika. Men Mika pa t kab chante ann Ayiti ankò. Èske nou wè tout atis yo kwè li a Ozetazini, o Kanada, yo Sendomeng, èske w wè? Epi, gen aspè, dan aspè olistik lan, gen espirityalite tou. E wè, mwen menm, jan ke mwen abòde espirityalite, se diferan de relijyon. Wè, paske se yon koz tou de konfli. Wè, gen katolik, gen pwotestan, gen vodouyizan, etsetera. Men nou tout, nou se pitit Bondye. E sa ke mwen menm, jan ke mwen konprann espirityalite, espirityalite an tou pou lapè olistik, se ke espirityalite se konekte w, konekte avèk les énergies, avec les énergies les plus hautes, les énergies supérieures. Donk sa pa fè anyen si se avèk katolik ou vle fè sa, avèk pwotestan ou vle fè sa, avèk vodouyizan, sa n'a pas d'importance. E tou sa, E dan diskisyon ke nou fè, dan konvèsasyon ke nou fè avèk popilasyon, nou pale de sa tou, pou ke yo pa dan yin yang, pou tèt ke youn vle, m pa konnen, priye Lavyèj, lòt pa vle. Non, se de bagay k ap met abse sou klou. Èske ou wè? Donk, pou mwen menm, vwala, se sa ke mwen rele pè olistik avèk sante olistik. Donk, ke swa sante, fò wè l sou tou lè aspè, e li rekoni tou ke lè yon moun deprime, lè yon moun nan pa gen lwazi, men sa agrave depresyon li. Èske ou wè, donk, se pou wè moun nan dan tout globalite li. Li pa yon mòso, li plizyè mòso. Vwala, se sa ke m ta kab di sou sa. Oh, how awesome is that? Pè olistik, sante olistik. Youn pa ka ale san lòt. E vrèman, vrèman, e Doktè Benjamin, ou touche tout pwen yo, ki montre difikilte ke nou genyen nan peyi an, e kòman ke nou menm kòm pwofesyonèl, nou kapab abòde yo, e vrèman, li vrèman difisil e nou vle acknowledge sa, nou vle rekonèt sa, ke wòl nou pa fasil. Alò, eskize wi, mwen oubliye yon bagay enpòtan wi la. Wi. Genyen tou laspè finansye e materyèl. Wi. Sa vle di ke tout pwogram pou lapè sipoze tou genyen devlopman a lantreprenarya. Aprann moun fè lajan, aprann gaye vi yo dan la dignite. Eskize wi, sa se yon gwo bagay m ta pral bliye la. Wi, paske tout anchene, se sa ki pèmèt ke moun nan an antye, an antye, ke li kapab viv byen. E se yon dwa ke nou genyen pou nou viv byen.